kay la, wi. Se kay la sa, wi. Ban m di nou kijan. Mwen kouzen m nan bon moun li ye. Li gen mwayen. A vle di, ou wè jan l ye la, nan yon mwa ou pa konn konbyen kòb l ap voye bay fanm Ayiti. A vle di, menm si nenpòt ti pawòl fanm yo di li, a vle di tèt li ale, l bagay. Sèlman, ou konnen zanmi m li ye, menm si se kouzen m li ye. Kale, kale tèt li. Kale tèt li. Konn kiyès mwen ye? Ou konn tande, kòm m gentan konn ki djaz ou ye menm. Konn kiyès mwen ye? Zafè m ap pale avè w konn. Bon moun li ye, a pral, depi l al travay, depi yo ba l kòb la, e ou l ap bay bous ankò. Bon moun nèt wi. Toulèka, men baryè a. Wi, se kiyès? Sofia! Patwon sa toutan, toutan gen kote, se yon prezans, se de fi k ap vin lakay li. Mwen pa konnen patwon sa menm. Yon vye pòt rèd pase ki menm. M gen m pale a misye sou sa. Men li, men ki yon vye pòt rèd. Menm ouvè m pa ka ouvè l. Mwen pase. Bonswa. Dat sa m ap ouvè yon pòt. Men pòt la rèd, pòt la rèd, nou va eskize mwen. Wi. M pa konprann patwon sa ki ye konsa. Patwon sa tout tan li gon seri de moun k ap vin lakay li. Tout tan li gon seri de moun k ap vin lakay li. Gad mache yo, gad mache yo non. Konsa gon fòm koka. Konsa yon koka wi. Pa gen pwoblèm. M ap vin nan fouchè a la pou m di sa m ap di a. An kisa m ta fè pou m ta konsege, m ta pran fanm sa nan men patwon an. Pi gwo a. Paske gon fòm koka. Se tankou tape nan sòs, tape ti bout bannann nan sòs la, nan sòs vyann nan. Epi manje l wi. Fanm nan gon bote. Ok, m konn sa m pral fè wi, ban m rive pi devan. Ban m retounen al kot patwon an. Ye Sofia ye dam sa. Genlè se manti Sofia tap banm. M kase kòb mwen Sofia pran pou granmesi non. M peyel poul fè bia a pou mwen menm. Kouzen! Oh! Kouzin! M konn ou banm poto wi. Ah! Kiyès sa? Sofia ki tap baw poto a kouzen. Ah! Ou kouzin mwen vre. Men moun nan wi kouzen. Oh! Bonswa. Bonswa. Bonswa di bonswa sa cheri. Ah. Gad mwen wi. M gentan manyen w. Wi. Ou byen? Mwen byen wi, sa sa ye ou menm? Oh, m trè byen. Trè kontan. M byen kontan. Kounye a kouzen m pot moun nan pou ou konn sa w pral di l, èske w renmen l, èske manzè gen bèl fòm. Kouzin li nan sans mwen. Lè m di w li nan sans mwen, li nan sans mwen. E ou menm sa w? Sa èske, èske. Ah ok, kesyon sa m ta pral poze w. Ok, paske m ta bezwen yon fi. Bon, mwen menm, jan w wè m ye la, m te konn bat kò m nan lari a. Pou m ta di w sa byen. Men, sa k genyen nan tan sa kounye a, m vin ap swiv tan an pa tèlman bon lekòl. M di fò m chèche yon moun pou m fè avni. Men m p ap chèche ak nenpòt moun. Wi, m konprann. Men mwen nan sans mwen, m pa konn si se desizyon pa w. Si e pa t desizyon l kouzen, li pa t ap janm vin la non kouzen. Kouzen m ale. Enben, ok M ale kouzin. Enben ok. M pa rete konnen m rete. N a pale. Ok. Cheri m renmen w. M renmen w pase syèl la lè l t ap kreye. Mwen tou m renmen w wi. M renmen w tou. M pa kwè se vre non. Se vre? M pa kwè se vre. Depi m di w. Bon zanmi m lan pale m de ou. Wi men se pa sèl sa dirèk fò te ka montre m yon prèv pou m wè si w renmen m vre. Bon m vin lakay ou, m ap dòmi m ap dòmi la kijan m ta demoutre w plis ke sa ke w renmen m, ke m renmen w? Ou se sa? Wi. Pase m pa ta vle kou m vire pou w ka chanje yon lòt ide. M ap chanje. Enben ok. Bon bagay m vle pase depi m wè pou m soti la. Bon fò ti monchè. Bon cheri menm rèv m gentan fè wi. E vre? M gentan wè m nan paradi. Pa di m. M gentan wè m nan paradi. Kisa w ap fè la nan paradi sa menm? Non cheri m pa ka di w, m pa ka di w. M konfye nan ou? M konfye nan ou? Wi, ou mèt konfye nan mwen. Mesye, patwon sa senpman gen fi ki vin lakay li. Men m pa wè ki valè patwon an gen ke mwen, pou mwen menm m pa ka gon fi tou. Epi, m panse patwon an ka pale avèk pou le moman la. M pral rive bò kot fi a pou m wè kijan m kapab pale ansanm avèk li. Bon, m pap pran tan non paske lè w pa wè l ka soti, li ka pap rete. Kite m ale yon fwa. Se tèt mwen m vle pale, lajan m bezwen. Bonswa madam. Bonswa. Trè byen. M pa konn si m kapab fè ti chita bò kote w. Ou ka chita wi. Li pa gon pwoblèm? Non. Ok. Bon. Non pa m se Jojo e ou menm? Sara. Sara. Ok. Ou ka remake depi lè ou frape pòt la ou wè mwen, mwen m te wè sa vle di m ap travay wi se pa vre? Ok, depi lè ou ouvè pòt la, bon, pou m fin di w, vrèman nan sans mwen enterese a, san m enterese a ou menm. Bon, eskize m de ekspresyon, m pa konnen se madanm patwon w ye oubyen se zanmi m. Poukisa ou ta renmen konn sa? Bon, pou sa m pral di la se yon grenn choz li ye. Bon, pou fin di w, mwen renmen w. Ou renmen m? Wi, m pa konn si sa poko klè. Bon, jodi a ou wè m renmen m. M pa ta renmen pou patwon an konnen tou. Jodi a ou wè m renmen m. Non, se renmen ou wè la, se pa mwen menm ki renmen w, se kè m ki renmen w paske si se pou mwen menm, m te ka di a, m pa renmen w. Men pou se kè m, kòm se kè m ki deside, bon, mwen jis oblije di w sa. Kisa w panse nan sa a? Sa vle di kòm son m ap travay ak patwon an, men e pa travay ak patwon an ki esansyèl la, esansyèl la se paske mwen renmen w. Travay avè l? Depi ki tan w ap travay avè l? Bon, m gen pou 3 tan. M pa raple m paske m ap travay avèk misye lontan depi lè l ap fonde, l ap fè preparasyon sa ou wè la. Ok, m konprann. Gen ti lajan w sere? Bon, m pa konn fè, sèl pa janm vante tèt li di sale men mwen menm, mwen gen ti bagay. Ok, m konprann. Bon, tout sa m fin di yo, kisa w deside fè paske mwen m pa ka fè anpil tan chita la pou patwon pa vin twouve m la. M konprann, m konprann. Di m non, pale m de patwon w la menm. Bon misye, sa vle di m pa ka fin pale de tout li nèt paske misye pa pawòl li misye di m. Men m konnen ti bagay de li. Misye jan w wè misye la, sa vle di pa manti m ap ba ou. Sa vle di misye se yon vakabon misye ye. Sa vle di lè m di sa e pa avè m di w pa avè l, paske se mwen menm. M konprann. Se mwen menm ki te ou menm, sa vle di tout moun, kenpòt moun ka fè yon moun wè yon rezon bay sa. Ou konprann? Men misye se yon vakabon fini. Ou wè soti la, sa yon fi la jwenn. Se yon fi la jwenn. Se konsa li toujou fè wi. Ebyen, oh! Bon e kòb mwen m ap defann avè l. Yon kòb w ap defann avè l? Wi. Ebyen, e mwen menm, kisa w panse? Kisa w panse w defann yon ti kòb konsa avè l? Kisa m panse de ou? Depi w ap ban m lajan m pitit. Men nou pa gen pwoblèm non cheri. Ok, m p ap twò rete non paske m pa konn si misye pa prèt pou rive la, kite m ale. Ok dakò? Ebyen ok. Se m ap fè sa m di w yo, bagay sa yo. Pa gen pwoblèm. Ok. Mèsi pou ti tan an ou ban m ap pale ansanm avèk mwen. Ok. Dakò. Ok. Ok. Bye. Lajan pitit ap kale tèt tout. Mwen lajan m vle. Ki afè m vle m gen pou m regle. M ta de la moun ye mwen menm. Oh, baby men mwen wi. Depi dat map tann ou. Kouche non. Di m non, kote w te la? M te kot yon zanmi. Fon ti manje dèyè a pou ou wi. Yon ti manje mwen? Ok. Wi. E vre? Wi. Ok. Mwen se pa manje ki konsène m ankò, se moun ki konsène m. M a gentan manje. Ou a gentan manje? Men ok. Cheri, m kwè w pap kite m. Non, m pap kite w. Cheri, ou ban m twòp karès. M santi m ap vibre. Ou gen lanmou pou m ba w karès. Oh, cheri, e tankou telefòn mwen k ap vibre sou mwen. Oh, cheri, oh. Ou pa vle vibre? M vle vibre, wi. E vre? Di m non, cheri, yon ti lajan m t ap mande w la, wi. Wi, di m. Konbyen kòb li ye? Hein? Konbyen kòb li ye? 15 000 goud. M pa gen pwoblèm cheri, men se chèk m ap ba w wi. Wi, ou mèt ban mwen. Enben ok. M ap voye chèk la pou w. M ap voye travayè a fè m chèk la pou ou, men pou kilè w ap bezwen kòb la? Pou jodi a. Travayè a pa la. Apremidi a. Enben pa gen pwoblèm. Ok cheri. Paske m renmen w anpil.